Si w bezwen fè kopye kole sou Premiere Pro, ou konn jan pou fè l deja. Kontwòl C, Kontwòl V, oubyen Kòmand C, Kòmand V. Sa depan de si w ap itilize PC oubyen MacBook. Men gon fason ki pi fasil toujou ou kapab fè l. Lejand, vini ba w yon ti limyè. W ap jis kite men w sou touch ALT a, oubyen Alt, jan moun yo konn di l la, epi ou deplase ti bout videyo, ti bout tèks, nenpòt sa w anvi kopye a, ou depoze l kote w anvi depoze l la sou timeline lojisyèl Premiere Pro. Fasil. Videyo sa twò kout, ban m ba w yon lòt teknik ankò sou Premiere Pro. Sou timeline Premiere Pro a, ou konn anvi deplase yon klip pou mete l yon lòt kote. Anpil fwa kisa w fè? Ou seleksyone tout yon pati epi ou deplase l, epi ou chanje klip la, ou mete l kote w ap mete l la, apre sa ou rekole ba yo ankò. Non, non, ou pa oblije fè tout bagay sa. Ou kapab jis kite men w sou touch kontwòl la oubyen kòmand, ou deplase klip la sou timeline lan, ou depoze l egzakteman kote ou anvi depoze l la. Epi tout bagay ap ranje sou timeline lan san pwoblèm. Jis lòd la ap chanje paske ou retire klip la yon kote ou mete l yon lòt kote. N ap wè demen pou yon lòt videyo. Tchaw!